misye, m pa janm fè moun pwoblèm, m pa janm fè moun, m pale menm nan misye. Ak ki labit se? Ou pa konn nèg yo rele Nòdvès Mohamed? Yo pa, ki bagay misye ap vin pale la? Pa fè m bagay konsa non, pa vin mande m pou moun. Sa w di la? Pa vin mande m pou moun. Sa w di la? Gad yon piti frekan mesye. E wòch sa ke w la mwen, sa w fè wòch la? W ap kase tèt ou. W ap kase tèt mwen? Wi. Kase tèt mwen non. Deplase la menn. Gadon kaka. Voye yo, voye yo menn. Se voye yo voye? Kouri menn. Kouri. Mwen kenbe wòch. Men 100 goud sa, pa di anyen non, pa di m ba w kout non apa. M ap tann ou sou menm plas la demen tande. E Psaume 23, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Verts pâturages, il me dirige vers les eaux paisibles. Oh, piti pa m sa k ap fèt la? Bondye beni w. Bon, kote w prale la, m wè w ap fin pale anpil la. Oh, e mwen ap ban m yon kout plim tou frè pa m. Men poukisa? Paske gon nèg la ki sot ban m yon kout plim nan mitan tèt mwen la bòs. M pa kontan wè l menm tou. Men ok, lè l ba w kout plim la, poukisa l ba ou l? A m pa konn poukisa l ban mwen l. Nèg kanpe vin mande m pou Nòlvens, m pa konnen kiyès ki rele Nòlvens nan l ban m yon kout plim. M di m pa konnen l ban m yon kout plim. Men kiyès li ye menm? A m pa konn misye non, misye gon ti cheve nan tèt li baz. M pa konn misye, l fon ti koup. M pa konn misye. Piga e patnè t te pran bib lan menm nan non. Gen dwa e li menm. Di m non menn, ou fè lapè ak Kris la deja, sa fè 2 fwa m di w sa. A ki bagay lapè ak Kris misye ap pale m la menn? Yo, wè si w bezwen m pa pale avè w menm baz, pa pale m de afè Kris tande bòs. Sa fè sa. Paske menm menm tèt mwen la baz, m cho baz. Paske misye sot ban m yon kout bib nan tèt mwen la bòs, m santi tèt mwen fè m mal. Ben ale non, si ou pa vle tande m ale a, pi devan wa konn sa, wa konnen. Figi nèg la mesye la, li la pale m de afè Jezi. Ok, Bondye beni w frè m. Bondye beni w sèvitè m. Sa Dejide fè la, l ap mache bay moun kout bib a bib la l te sezi nan men m nan. Bon, m pral kot Bondye pou li, m pral kominike ansanm avèk Bondye pou Bondye fè misye pote bib lan vini paske m ap tann bib la nan men misye menm ke m gen yon lòt men fò misye pot bib la vini oubyen misye chanje. Fò misye chanje. Ban mwen. Ok. Fò misye chanje paske misye ap bay pwoblèm a bib la nan men m. Misye ap bay pwoblèm. M pral priye Bondye pou li. Bon, ale la. Shit man, koulye a menm menm nan lari a pou kòm man, men e menm Neldji ki te ansanm avèm man, m pa janm wè misye menm non man. Shit man, kòman m pral fè la la man? Fò m ta wè Black Neldji menm yon zam m pa gen. Banm rele Justin man. Fò m rele Justin man pou m jwenn zam nan man, paske misye di li vin ansanm avè yon zam pou mwen man. Yeah, alo sa ka fèt? Yo, m poze wi man. Apre sa, sa gen m ap rive sou ou wi man. Wi baz, m banm di w, w ap wè m kanpe bò yon palè blo man, m ap tann ou la man pou vin ansanm avè bagay la mwen man. Paske m nan nesesite l anpil. Ya ok, ta vin. Ok, enben zanmi pa m, m ap vini konnya man. Pa gen pwoblèm m ap rive sou ou konnya. Ok, m ap rive sou ou konnya man. Jeremi, Ayiti, Pòtoprens, Flatbouch, ou fyè dèske w se Ayisyen, mache! Dyaspora n pa respekte dyaspora. Dyaspora n pa respekte dyaspora. Dyaspora n pa respekte dyaspora. Yo, vòlè! Dyaspora, sa k gen? Sa k gen? Kòman sa ye? Sa ye menm? M pa ba w manti baz. M te tèlman bezwen la. Lò m wè la, la, si pou k ap koupe w Vòlè, depi lè m fin reponn apèl la. Depi lè m fin reponn apèl la, m di men fò m vin kote w. Ou konprann? Sa e, sa e tablèt mwen an menm. Tablèt la sa? Wi, tablèt mwen m te voye pou mwen an. Yo, ou wè sa m di w? Yo, sa konn pase. Afè zam nan m t ap rive pou ou a. Lè m vin tcheke patnè a, misye vin di m li twò ta. Sa k pase menn, m fè manman bon sòm kòb pou mwen. Kòm e patnè m ou ye menn, m ap prete w menn, m ka prete w 25, m ka prete w 25 mil ladan l. Men patnè a p ap vann ou l pou tout pri sa non, mwen m ap kenbe rès la nan men. Ou wè sa m di w non? Epi rès la m brase. Pandan ou kenbe rès la, ou ka brase avè l. Ou wè sa m di w non? Shit, Justin! Yo, enben pa enkyete w non men, kòmsi menn, ou menm, sa m ap di w la menn, ou menm, kòmsi li pa anpil menn, li pa anpil. Fò m kenbe brase pou ou, ou wè sa m di w non? Sa e kòb mwen pou mwen menm. 25 ladan l. E menm mwen menm non men. Yo. 27 mil. 27 mil. Degaje w a rès la. Yo pa gen pwoblèm men. Degaje w a rès la. Yo bòdè pa m. Pa gen cho. M pa konte non. Yo ok Pa gen pwoblèm dyaspora. N ap pale wi. Ya dyaspora e frè. Pa gen pwoblèm Justin. Ou ta ban m monchè. Ou konprann men. Gen kòb! Mwen, m pral achte yon bèl kit tou nèf! Tou nèf! Mwen jwè mwen William Diaspora! La, m se kazèk. Pandan se tan m kazèk la, la, kounye a se fanm m bezwen la. Ou konprann? M bezwen fanm, kounye a pou m ka fè dyalòg epi konsa tou, pou m ka fè nenpòt bagay m vle. Kounye a depi yon moun yon kazèk, depi yon moun yon chèf, pa gen bagay ki ka arete w. Chèf rete chèf. Depi yon moun yon chèf la frè m, pa gen dam ou pa boule. Se sa. M gran nèg 27 mil pèpres, m gran nèg. Lè nan baz nou, men kòman n fè l. Lè nan blòk nou, men kòman n fè l. Non, mwen te bon, mwen te Ti rap kreyòl la koule. Sa gen, Lè n nou jwe reggae. Hein? Ko wala, Ti lajan ap depanse. Nou fè mouvman nan mache. Lè nan baz nou, men kòman n fè l. Lè nan blòk nou, men kòman n fè l. Lè w ap vini ankò mache pare. Ti rap kreyòl la koule. Lè n nou jwe reggae. Tonnè boule m nou mache pare. Ti lajan ap depanse. Kounye a la, se kazèk zòn nan li ye. Kounye a la, m ap pale avè nenpòt moun. Oh, yon ti grenn ap vini. Bonswa ti cheri. Bonswa. Kòman w ye? M ap byen. Ki kote w pral la silvouplè? M ap rive devan la wi. Ou pral kote yon moun? Wi, m pral kote yon moun wi. Ou pa ta vle pou m ta akonpanye w? Non, li p ap posib pou w akonpanye m. Men poukisa? Li p ap posib paske m gentan nan wout la, ou pa konnen avèk kiyès m pral jwenn devan, ou pa konn kote m prale, ou pa ka di pou w akonpanye m. Non, fò w ka fè pridan nan wout la, men ou pa konn kiyès moun ou rankontre pi devan. Non, la, la devan menm m ap rive, m p ap rive tèlman lwen, li p ap, pa tèlman, ou pa bezwen touye tèt ou, ou pa bezwen enkyete de mwen. Bon, an menm tan, kòman w rele silvouplè? Mwen menm non pa m se Kenya, e ou menm? Bon, mwen menm m rele Senlwi. Senlwi? E mwen menm se kazèk zòn nan, ou konprann? Oh, kazèk? Wi, kazèk zòn nan. Hey! Tèt chaje kazèk. Mezanmi. Ou menm ki kazèk zòn nan, wi? Mwen menm ki kazèk zòn nan. E m pa t janm rekonèt ou, non. E vre? Oh, oh! Enben, ou pa fè radyo, kòman fè ou pa rekonèt mwen? Tèt chaje. Enben, n ap rewè yon lòt fwa ankò, kazèk la. Enben, nou pa gen pwoblèm. Enben, ok. Paske ou pa ka ban m nimewo pòtab ou, silvouplè? Ah, m ap ba ou l yon lòt fwa, yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Anhan. Men ki. N a gentan pale paske m prese anpil. Ou prese anpil? Anhan. Enben, pase bòn jounen. Ni ou menm tou, parèy. Ok, ok. Se sa. Vin avè zam nan, m t ap pito avè la. Anben ok, m di w mache bare zanmi m. Ah, m ap pi renmen nan lòt fwa. Sèt fwa si a men n ap pran l. L ap pi bon pou ou. Anben ok. Goodbye. Ok. M anvi di w, m anvi di w, m anvi di w. M anvi di w. Oh yeah. M anvi di w sa ki. Alo. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. Yon bagay m t ap di w wi. Sou plas sa m ye, m t ap di w sa pou te pase kote m fè m anvi wè w. Lè w vini. Bye. Lòt jou li fin gen randevou ansanm avè m, n ap soti. M wè sou palkè, li avèk lòt nèg y ap pale, y ap pran plezi yo. Lè m rele li malad. Jodi a, di a, li bezwen wè m. M pa konnen kòmsi zòn nan e depi devan m rete, men kòmsi m pa konnen si M prale wi, men M anvi di w sa ki nan fon panse mwen pou ou. Mwen vle konnen sa w gen nan pa ou pou mwen. Pou n pa pèdi tan, m anvi di w tout sa mwen wè m ta fè. Men wi, sa twòp pou mwen. M anvi di w kijan mwen pa ka tann ankò. Kijan mete m nan chèz dodin m ap balanse. M chita tout moun gen mennaj, m pa gen mennaj. Ou wè ti gason, mennaj sa fin anfòm byen kanmenm. Kanmenm, m ap chache yon jan pou m gen kanmenm epi m pa ka wè l. Ou wè ti gason sa, nan paswa m pou m pase kanmenm. Fò pou m pa rele pa mennaj m pa gen ti gason sa. Tèlman li fò. Bon, konn sa m pral fè la, bon m pran lari a mwen. Chòdèche m a kontak avèl nan lari a. Fò pou m, jodi a mwen pase pou m pa gen kontak ti gason sa. Epi fò m pale avè l kanmenm jodi. M chita pou kont kò m la, e pa fò ke m mennen m mesye. Pa gon kenn moun sou plas la di m yo pa vin jwe oh. Ban mwen tounen ba l ankò. dwe rekonèt li. Si m se zanmi m, m ka rekonèt li menm. Ah, bon. Rele l non, m ap tann li. Pou mwen? Bon, se sa vre, non, m pa gen kòl. Rele l, m ap tann li. Alo. Alo. Bonswa. Kote w ye la toujou? Ya baby, m pral soti, m ap vini. Dat m chita m ap tann ou an. Bon, sou moto m ye, kounya m ap vini. Alo, ok, pa gen pwoblèm, madam. Waw! Mwen sa m ap fè. M santi m lakay la pou m manke. M vin la, m vin pran yon ti van la, pou m pa wè sa k enterese m la pou m ta rete. M genlè pral ale lakay mwen wi. Sa m ap fè la? Sa m ta fè la? M ta pase kot Brinia, m ta pran, m ta sòti ansanm avèk li. Oh Bondye, gad yon bèl gras. Bonswa Martine. Bonswa mesye. Eskize mwen, eskize mwen, mwen pa konnen si sa ap deranje w. Depi m te ka jis chita kote w la paske gen yon kote m prale ke m anfouye. Bon, kòm ou se yon palkè toujou, ou kapab chita mesye, men ou pa ka mande m eskiz pou chita la, mwen plen dwa pou ta chita. Ok ma fille. Dat sa w fè m chita la? Lakay la m te ye, m te rantre. M pa t ka sòti. Yo, jan w ap di m li bèl zanmi an vre? Non, non. E yon madanm sot achte yon bagay pou l pase la. Eskize m, m pran apèl la. Ou te lakay mwen. Men ou te lakay mwen, ou te ka rele m ou di m ou pa t ap kapab. Men avan sa, ou kite m fin met rad cheri. Sa va vin nan ide m pou te rele w aprè sa. Eskize m wi. Yon moun ki te rele m. Pa gen pwoblèm cheri. Sa w gen pou mwen jodi a la? Ou menm ta mande sa pou mwen, bò depi avan te di w t ap soti avè l, kounya w vini, ou vini ede m de tou. M te di w m t ap soti avè w, men jou a te pwograme, men jodi a m pa t pwograme. Se ou k rele m, se ou k rele m. Pito m ale m kite nou la pale, w pa ta wè lòt lè ankò? Ok. Bon, ok. Dakò, ok, dakò, nou mèt ale. Non, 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 m pa nan prezante m fanm menaj mwen. Oh, non, non, non. Pa fòs, mwen tou m pa janm renmen moun rekonèt mwen. Ah, li bon konsa. Kounye a m pral nan fè konesans, epi sa pou di si w pa ban m yon ti papye pa anba. Non, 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 non. Cheri, ou pa kwè nan mwen? M pa kwè, se twòp. M tèlman kwè nan ou. A fou sa. Men cheri, èske lòt jou ou pa t soti menm? M pa t soti. Lakay mwen m te ye. Vini mwen ka wè nèg yo men. Bèl demwazèl, pale souple. Bonswa wi. Bonswa. Men se nan zòn Bòyson w rete? Wi, se nan ma. Men m pa wè w menm non, kòmsi èske kòmsi kèt kanpe de chita. Ou pa t soti la? M pa t soti, kòm nan fè m mal dous. Ebyen bebe, sa n ap fè la, w ap ale? Bon, ale, bon, m pa mal. M a rele w, baby. Dakò. Moun vin di nou pètinan li menm. Kòman w pètinan mwen menm nan mesye? Bon, m pa yon moun ki vin sou plas la vin chèche non. M jis vin sou plas la, m vin pran yon ti van, m kite lakay mwen chalè, m vin pran yon ti van la. Enben, m pale w kare, se Bondye voye w sou plas la pou mwen. Kòman sa? Paske mwen te wè sa, men nan monsonj mwen. Mwen, m te gentan konn yon kriyati tankou ke m t ap kòz avè l menm. Se sa ki koz ke mwen vin la. Ebyen m pa konnen. Mari m nan jalou anpil. M pa ta renmen si l parèt la pou l ta gen yon lòt pwoblèm ansanm avèk ou pou sonje w ta mal pase. Genlè si m te ou menm m t ap fè yon ti deplase. Ok. Genlè, m dakò avè w. Kon m di konsa, si m te ou menm, pou m ta fè yon ti deplase, mwen pa deplase. M pa deplase. Se pou tèt mwen la non ke m deplase. Mwen pa ta renmen se pou jis kriye demen. Men yon sèl bagay, si tou men ou te kwaze avèk yon ti gason ki te rele Demas, ki t ap pale avè w e l vle fouke w. Ebyen ok, dakò Demas. Bye, men lè, men m ta renmen pataje nimewo telefòn mwen avè w. Non, m p ap ka ba w nimewo telefòn mwen. N ap kwaze ankò. Dakò Mèlè. Dakò. Bon mezanmi, kòman gason isit menm ye? Kòman sa moun nan nèk pwèt sou ou, li gentan t ap fouke w, li te gentan se Bondye ki te voye l. Bon kòman yo ye konsa menm? Tout sou manti, tout sou kou. M santi m bouke avèk yo, m nève franchman. M pral rantre lakay, petèt lè m rive lakay m a jwenn yon bagay a regle. Sa w fè m la? Li vini mennaj li vini kòm zanmi li pa prezante m mennaj li. Sa m fè la? Antoulèka l pi bon toujou, otan l pa prezante m mennaj li a l pi bon toujou. Lè sa m ap pi fann. Li prezante m, m ap fann. Li pa prezante m, m ap fann. Bon pito l te prezante m li. Dja, mwen menm pa met afanm lakou la. Tanpye pou m pa ta gen nèg sa nan men m. M ta pito fann lanmè a an de pou m pase. Ou wè lakou a, ou wè nèg sa? Nan paswa m l ap pase kanmenm. On lè l ap bezwen nèg sa, l p ap ka jwenn mwen. Fòk m gen kanmenm. M ap moutre Sarafina kiyès. Ou pa ka ban m yon ti tan? Oh, m ka wi, si sa fè sòti. Ou pa konsidere m tankou yon moun la menm avè w? Mwen menm? Non, m pa konsidere sa menm. Se pou mwen konsa? Nan dòmi? Wi, je klè. Wè. Si e nan je klè, mwen m pa kwè l non. Epi m kwè si m te mennaj ou, t ap gon bon mennaj. Se vre? Sa k fè sa? Ou pi bon pase sa m genyen an? M pa di w pi bon, men w t ap gon bon mennaj. Nan fò w ka ban m diferan. Ki jan de renmen menm? Renmen pou mennaj. Pou mennaj? M p ap tonbe mennaj non mwen. Gen mennaj. Bonjou menm. Epi fò w ta renmen. Sa fèt mwen. W ap pou m alamal? E pa mwen fè w alamal non, men m pa fè mennaj. E vre? Enben kòman w menase w menase m la? M pa menase w paske m deja gen bon lanmou. Enben ok. Cheri, mwen menm m deja gen yon lanmou menm chak yon lòt moun ki pa gen lanmou bay. Lanmou pa m se pou mwen. Pou mwen menm? Enben, si se lanmou k voye w, ou pa jwenn li. Enben ok, kanmenm. Lanmou pa la. Mwen la pran pòz sote sezi kwè. Mwen menm pa konn anba ki moun li pran. E pa mwen pa met a fanm Lagonav. Bon e, pito l te di wi l te renmen avè m. Konnen l pa konnen. Bon, fò pou m gen kanmenm pou m pa ta gen kay genyen. Lè sa, ok, m p ap pale non, men ti nèg sa fò m gen kanmenm kanmenm mwen menm pa met a fanm. Mesye ooh Gad yon peyi Moun pa al pou non kont non Li sot pale ansanm a mennaj mwen Kounya li pa wè lòt moun kounya li menm menase mwen Oh lanmou gen pou mwen A men lanmou sa menm son lanmou anraje ou gen Moun nan sot koz sot yo Valè nèg ki nan yon peyi kounya se mwen pou li renmen Mwen pou li ale mwen kounya m pral kraze mennaj mwen an M kite koze mwen a mennaj mwen kounya m al pran li pou l ka vini kounya lè ou sou wè sa m ap gen wi si sa m ap gen Sa l te ye la Bon lanmou dyab sa mwen m pap pran l non mwen menm M ap chache moun mwen Menm aksidan m te ka fè wi M nan tout bon mwen va fè yon lanmou Mwen menm m pa manifeste pou lanmou sa. Jide ap di w a. ap jwe, ap jwe a dobang mesye. Oh, dema sa k ap fèt? Poukisa? Yo, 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 bòs, ou wè lè kounye a l gate nan men w. Lè l gate kounye a, wè li, kit mouche a dan bang, kit annik pa bang, m ap kraze tout nèt. Kounye a chèf m ye kounye a, ou tande?